maten an se Bondye delivre m anba lanmò. Mwen renmen Senyè a paske li tande mwen. Li koute lapriyè mwen, li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin, mwen te nan gwo lapenn. Senyè, delivre m non! Senyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Bondye nou an gen bon kè. Senyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Senyè a, li bon pou mwen. Senyè, ou delivre m anba lanmò. Ou fè m sispann kriye, ou pa kite m bite. Se konsa, m a chache. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Senyè a, menm lè m t ap di, Malè pa manke tonbe sou mwen. Menm nan tèt chaje mwen te ye a, lè m t ap di, Ou pa ka fè pèsonn konfyans. Ki sa m ta fè pou Senyè a pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon bwason bay Senyè a paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi nan mitan tout pèp Bondye a lè yo reyini. M a fè sa m te pwomèt li a. Sa fè Senyè a lapenn anpil lè li wè youn nan moun k ap sèvi l yo mouri. Senyè, mwen se youn nan sèvitè w yo. Mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi w. Se ou ki te kase kòd ki te mare m yo. M a ofri bèt pou yo touye bay Senyè a, m a rele l pou m di l mèsi nan mitan tout pèp Bondye a lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm, m a fè sa m te pwomèt li a. Louwanj pou Senyè a. Amèn.